Bonjou, bonswa pou nou tout, depan de lè ke w ap swiv, depan de lè ke w ap tande nou. Se zanmi w Judson Joseph ki la k ap sèvi w. Abòne avèk chanèl sa, sa ap pèmèt ke nou avanse. Mèsi paske w gentan fè l, e ou menm tou ki poko fè l, n ap envite w peze ti klòch la lè ke notifikasyon yo rive, pou kapab toujou rete an kominikasyon ansanm avèk nou. Pran ti chèz ba w, bourik chaje pa dwe kanpe, n ap tounen, n ap tounen pou plis detay. Sa fè kèlke mwa depi fwontyè Dajabón te fème, alò nou konnen mache pa t ka fonksyone. Moun ki konn abitye antre vin achte Dajabón pa t ka antre, epi tout bagay te sanse bloke, pa t gen aktivite ditou. Nou konnen isit Repiblik Dominikèn a 70 pousan ekonomi yo repoze sou Ayiti. Nou konn sa trè byen, a 70 pousan ekonomi Repiblik Dominikèn repoze sou Ayiti. Alò, w ka konprann, pandan ke fwontyè la te fème, ekonomi yo vrèman, vrèman, vrèman bese. Sa vin vrèman bese. E nan objektif, yo te gen yon reyinyon ke yo te fè nan Fortaleza Dajabón pou ke yo te kapab jwenn yon repons kilè pou yo te kapab ouvri fwontyè sa a. Te gen reprezantan fòs ame, reprezantan imigrasyon, reprezantan sante piblik avèk reprezantan dwàn nan ki te la. Yo t ap brase ide antre yo pou yo wè egzakteman kòman ke yo te kapab ouvri fwontyè sa a. Alò, nan moman ke n ap pale avèk ou la, fwontyè a la li menm li ouvri. Jodi an se 8 oktòb 2020, fwontyè Dajabón nan li menm li ouvri, kidonk mache pwal fonksyone nòmalman. Epi lòt kesyon moun t ap poze, èske yo pral fè w peye tcheke pou tout mwa sa yo ke ou te rete fè anndan kay? Non, ou p ap peye tcheke pou tout mwa sa yo, sèlman nou kapab enfòme w, nou kapab enfòme w ke apati de mwa jiyè y ap fè w peye tcheke paspò w pou rive moman sa ke n ap pale ansanm avèk ou la. Se enfòmasyon sa ke nou gen pou ou menm. Alò, nou pa vin fè pale anpil, sa ke n ap di w la, nou di w li. Nou pa fè enfòmasyon, nou ba w enfòmasyon k ap sèvi w. Se te zanmi w Judson Joseph ki t ap sèvi w. Ankouraje nou, abòne avèk chanèl sa a, peze ti klòch la pou kapab jwenn notifikasyon nou yo. Nou swete ke ou pase yon trè bòn journée, pase yon trè bòn nwi, ke gras Bondye li menm li kouvri w. A la pwochèn. Tchaw tchaw!